Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan 1 Korentyen chapit 12, vèsè 4 a 7. Gen divès kalite don Sentespri a bay, men se menm Lespri Bondye a ki bay tout. Gen divès jan pou nou kapab sèvi Bondye, men se yon sèl Senyè a n ap sèvi. Gen divès kalite travay nan sèvis la, men se yon sèl Bondye ki bay chak moun travay pa yo nan tout sèvis k ap fèt. Lespri Bondye a fè travay li yon jan nan lavi chak moun, men li fè l pou byen tout moun. Tit meditasyon an: Don Sentespri a bay la. Gade nan nenpòt legliz oubyen asanble oubyen kongregasyon, n ap wè gen anpil aktivite k ap fèt atravè de don Bondye bay pitit fi l ak pitit gason l yo. Epi, gade byen, n ap wè oubyen n ap jwenn kwayan k ap sèvi Senyè a avèk dilijans, ansanm ak lòt moun ki pa fè sa. Paske gen de moun, nòmalman, swa ke yo pè, oubyen tou, don an pa devlope, oubyen timidite, epi yo pa fè sa. Sepandan, Legliz Kris la pa te kreye pou sanble ak yon evènman espòtif ak kèk patisipan sou tèren an ak anpil espektatè nan kanpe yo. Byenke gen kèk moun ki gen dwa pa patisipe akòz apati, gen anpil kretyen ki senpleman santi yo pa apwopriye. Men, limit yon kwayan pa gen eskiz, paske Bondye bay tout sa nou bezwen pou nou kapab sèvi li avèk siksè. Pou kont pa nou, nou chak pa ekipe, paske fòs lèzòm ak talan pa ase pou sèvi Senyè a. Se poutèt sa, li ba nou chak abilite espesifik ki gen pouvwa diven. Yo rele don espirityèl pou nou kapab itilize nan travay pou Kris la. Nou pa ka chwazi ki sa kado nou pral ye. Sa a se avantaj Lespri Sen an. Se sèlman li ki konnen egzakteman sa li vle akonpli. Epi li fòme nou chak kòmsadwa. Don Lespri a dwe itilize pou byen komen legliz la. Byenke yo te ba nou li, yo gen entansyon pou benefis tout moun. Responsabilite nou se kòmanse sèvi. Epi pandan n ap fè sa, n ap kòmanse dekouvri kijan kò Kris la vrèman ini. Ke Bondye beni nou.